Donk, se kòman pale de li. E pou mwen menm, 1965, se timoun, paske, donk, men sa ke m konnen nan istwa la, e an 1960, avan sa, se te gen les fantaisistes de Port-de-Paix avèk Mèt Toto Vassor, Racine Vassor, Titin, kòm basis, e ou te gen, bon, sa trè bon. Donk, se bay timoun piti ke m te ye. Donk, la, m te, alepòk m ap grandi la, e alepòk se te plas Katedral, pa t gen lise a, wi, men se pa plas Katedral, plas Monsenyè. Plas Monsenyè. Nan Woukout. La, lè ap grandi timoun piti, m te konn tande mesye yo, timoun, men pa vrèman m te ka, men istwa a vin fè n konnen kisa ke djaz sa yo te vo. Te gen avan, ou te gen Lapèl, Lapèl. Lapèl, lè w pale de Lapèl, se te premye, egzakteman, premyè fòmasyon Jean-Élie Telfort. Te gen Lapèl avèk Jean-Élie Telfort, se te yon bèl djaz. E nou aprann tou ke Les Ambassadeurs, se youn nan djaz, se te Port-de-Paix tou, menm jan ou te wè Trio Mèks te fè. Ou pale m de Les Ambassadeurs de Pétion-Ville ki te pran nesans a Port-de-Paix. A Port-de-Paix, e finalman, ki te pral fini tou avèk ansyen pwofesè mesye a, e nan Sen Franswa de Sal, se te Mèt Doublette Démosthène, se te ansyen pwofesè. Donk, ki te, djaz sa kraze avèk li, ki byen ke li, nou di paix à son âme, paske ki pa viv ankò, men se te yon bèl chantè ki t al fè aparisyon li nan Les Ambassadeurs, donk, ki gon bèl mizik tou, pa janm bliye Pòtoprens. Donk, sa t ap di la, se pa bagay timoun jodi an konnen. Donk, nou konnen si w ap fè mizik, fò ke ou chèche konnen. Efektivman, efektivman. So, se objektif emisyon sa.